Hello mes amours, hello, byenveni sou chanèl mwen an ki se Elizabeth Family. Pa bliye ke mwen gen yon lanmou ki soti nan Bondye pou nou chak ki pral gade videyo sa epi ki ap pataje l. Gen koze dans la République. Pastè Mackenson ki reponn piblik lan k ap pale espesyalman li reponn pastè Amel. Li di pastè Amel pa gen nul dwa pou l vin kritike pastè Gregory. Dayè pastè Gregory se youn nan pi gwo pastè nan kominote ayisyèn nan k ap fè pi bon bagay. Li menm di li pa gen revwa pou li arive kritike pastè a. An nou swiv ansanm avèk mwen. Gen koze dans la République mes amours. Pa bliye ke like, share, pataje, abòne. Yon sèl fason pou sipòte m se pataje l avèk 5 moun nan kontak ou. Konsa w ap ede Elizabeth Family avanse. An nou swiv ansanm avèk mwen. Mwen te di mesye k ap pale pastè Gregory Toussaint mal yo, m pa kwè genyen yon pastè nan sektè evanjelik pa nou an, swa Ayiti oubyen yon Ayisyen pastè ki pi byen fòme ke Gregory. Pa genyen. Pastè Gregory Toussaint etidye nan pi gran inivèsite ki gen nan mond lan. Mesye ou wè y ap kritike sou rezo a. Tout pastè vle ap pale de pastè Gregory. Aktyèl nan Ayisyen, se pastè Gregory ki gen pi gwo legliz. Ki gen plis estrikti nòmal, ki byen ekipe. Pastè Gregory Toussaint. Kounye a, ki sa m di ladan l ki erè? Mwen di yo si pastè Gregory ta fè yon bagay ki pa biblik, se paske l vle, paske l konn Bib la pase nou tout. Si l ta fè yon bagay, nou twouve sa l fè a li dyabolik, se volonte l, paske Bib la l konnen l byen pase tout nèg k ap pale l mal yo, paske se yon fòmatè biblik. Èske n konprann sa m te di a? Pastè Gregory pa nenpòt ki. M pa ka wè yon pastè kounye a ki pran mikwo l, ki pran radyo l, k ap di sa Gregory a fè yon bagay dyabolik. Wi, l ka dyabolik. Men kiyès ki fè l? Wi, l dyabolik. Kiyès ki fè l, Gregory? Èske se konnen l pa konnen oubyen se ou k ap vin esplike l sa? Èske se yon moun ki pou vin di l sa l ap fè a la pa bon? Mwen m gon sèl bagay ke m di nan sa k fèt la. Gon grenn bagay ke m di ladan. M di grenn erè ki fèt nan sa ki fèt la ke m ka wè l, tout moun ka wè l. Sa ap rive nenpòt moun. Sa k rive pastè Gregory a, l ap rive nenpòt moun, se yon erè, epi erè sa se pou lòm li ye. Lòm pa janm sifi. A, legliz pa vle di amèn pou sa la. Nou pa janm satisfè a sa nou genyen, nou toujou vle bat kò nou. Se sa k fè sa rive la. Tout moun nèt nan mond konn pastè Gregory, di pastè Gregory gen anpil legliz, ou pa bezwen al pran lòt sakreman nan men nenpòt lòt nèg ankò pou vin fè w sa w te dwe ye, ou sa yo deja. Kite pastè Gregory te nome tèt li evèk. Paske anpil nèg ki gen plizyè legliz Ayiti, yo tou nome tèt yo kòm evèk. Ou pa bezwen yon achevèk vin sa ko. Paske anndan legliz pwotestan nou pa gen achevèk. E yon nèg achevèk se yon pap ki pou nome w achevèk. Se sèl erè sa k fèt. Men pa gen lòt erè ankò, m pa wè erè y ap di a non. M pa wè erè y ap di a. Èske gen moun la k ka konprann sa k rele Bondye a? Le grand Dieu de l'univers. Èske bò lakay ou, konbyen moun la ki gen moun bò lakay li ki pa konvèti? Nan katye kote w a gen moun ki pa kretyen? Moun ki gen moun ki pa kretyen bò lakay ou a fon ti kanpe m wè. Moun ki gen moun bò lakay li ki pa kretyen, fon ti kanpe m wè. Gen moun bò lakay ou ki pa konvèti. Èske w konn sispèk lè lapli ap tonbe? Hein? Lè l tonbe lakay ou a, li pa tonbe lakay li a? Non, li pa tonbe. Lè yo bay kouran nan zòn nan, e sèl lakay ou a gen kouran, kay bòkò a pa gen kouran? Nan menm katye a, moun ki bòkò a gen kouran, gen kouran. Lè lapli tonbe, moun ki lakay ou. Dlo, lakay li pran dlo. E si ta gon tranbleman de tè ki fèt? Kay ou ap kraze, kay li ap kraze. Ou menm ki pwotestan ou ka mouri, li menm tou l ka mouri. Bon, ki pwoblèm on nèg genyen paske pastè Gregory fè on seremoni avèk on lòt nèg ki vini, yo di nèg la se nan masonlòj li ye, nèg la se malfektè, nèg la se, bon kisa ki deranje nan sa? Ah, apremidi a gen nèg ki pral di paske menm dyab avèm, paske m di verite. Ayisyen gon pwoblèm ak laverite. Kisa? Bon, ban m di w bagay. Rad ki sou pastè a l gon kwa ladan l. Nèg afriken an, nou wè yon kwa ladan l? Hein? Ki legliz ki pa gen kwa? Mwen menm m gon kwa nan do m nan. Kwa sa senbolize kwa Jezi a. Bon nou pa ta dwe menm met kwa sa la. Nan tout logo legliz anpil ladan yo si l pa gon pijon l gon kwa. Bon nou pa ta dwe mete yo, nou pa ta dwe sèvi ak logo. Rad ki sou sèvitè a, rad ki sou pastè Gregory a, nan Egzòd 30 yo pale de li. Men gon grenn bagay ke m vle pastè Gregory te konprann nan sakreman. Yo pa fè sakreman sa yo ankò paske aprè an lansyen testaman. Se nan lansyen testaman yo pale de sakreman sa yo. Nan nouvo testaman yo pale de batèm. Pwen ba. Epi donk. Nan nouvo testaman yo pale de batèm donk. Ou pa bezwen al pran sakreman. Nan nouvo testaman ou pa bezwen, nan ansyen testaman ou ka pran, te gen sakreman. Nan Sòm 133 a, yo ap esplike w, vide lwil sou, lwil k ap desann sou bab Darawon, yon pakèt detay. Konprann? Yo te konn sakre moun pou wa nan Ansyen Testaman. Ni kòn nan Ansyen Testaman. Ni lwil la, ni wòb yo tou Ansyen Testaman. Dayè nou raple n, nou raple n Samyèl k al sakre Sayil, Samyèl k al sakre David kòm wa, se lwil li vide sou tèt yo konsa. Men, sa nou pa konprann anpil nan nou, kisa lwil sa te reprezante nan Nouvo Testaman? Nou te konn sa? Lwil la se te laprezans de Dye, prezans Sentespri nan anndan wa a. Jodi a, nou pa bezwen vide lwil sou tèt yon nèg pou n sakre l, paske l tou chwazi kòm don apot, pastè, pwofèt, evanjelis, ki ankò wi? Li gen ankò, gen ankò wi. Doktè, pwofèt. Sa yo tou chwazi paske sa yo tou gon don. Depi w batize sèlman ou tou sakre, sa e nan batèm ou resevwa l, epi don an akonpanye w. Kounye a n pa bezwen al vide lwil ankò. Se la a, m pa gen pwoblèm si yon nèg fè apwòch sa a. Men kesyon nèg k ap vin di bagay la dyabolik, dèyè pa gen anyen. Gon siy nan bag la, gon siy nan epe a. Kisa? Letwal de David. Tout nèg ka itilize l jan w vle. Mwen menm, atò si gon bagay ki nan Bib la, m pa ka itilize l. Pa gen epe nan Bib la? Hein? Èske n pa konnen gen epe nan Bib la? Sa l te ye? Poukisa nou oblije ap fè kritik sa? Mwen menm m ap di yon seri de nèg ki tèt anba. Se de nèg ki tèt anba. E sa k fè mwen menm m pa vle moun rele m pastè paske pastè yo egoyis. Men, gon bagay ki vin rive nan ka pastè Gregory a. Anpil nan nou lè nou anlè nou toujou vle pou nou toujou ret anlè pou moun ap gade nou konsa. Pastè a twouve pastè a twò raz pou li fò l moute evèk. Nan ki pasaj yo pale de evèk? Èske gon pasaj biblik ki pale de evèk? Hein? Pa genyen? Paske m poko li yon evèk non. Men m li pou apot. Men yon apot se yon evèk, poukisa nèg la pa ka ret apot? Poukisa n bezwen yon lòt grad? Pou n ka souzestime moun? Lè nou gen grad nou pran moun, nou gade moun raz. Lè nou gen grad nou imilye moun. Lè nou gen grad nou pran moun kòm tè atè. Ann sispann pran grad bay tèt nou, ann rete sa Bondye ba w la l sifi. Sa Bondye ba w la sifi. Nou kite frè sè, n ap chache lòt grad. Lòt semèn nou mèt rele m frè sèlman. Menm ke m konnen m se pwofèt. E nan chache grad ki koz sa rive la. M di, mwen di ankò yn fwa, tout nèg k ap pale pastè Gregory mal paske sa fèt la se yon pakèt enbesil. Gregory pi byen fòme pase yo. Si pastè Gregory ta fè yon erè biblik, li fè l volontè. Se pa dyab ki fè l fè l, paske m kwè misye konn Bib la pase nou tout ki la. Nou pa konn tande moun sa k rele Gregory a k ap pale? Si ta gen 2 predikatè ayisyen yo t ap bay diplòm, yo t ap bay diplòm, se Telò avèk Gregory wi. Se moun sa yo k pale de ki preche levanjil. Atò kounye a w pral koute, ou pral koute, ou pral koute bout Amèl k ap vin di w bagay dyab. Amèl pa gen moun li vle wè nan legliz non. Atò w pral tande pawòl sa. Ou pral koute Amèl k ap woute gòj li, tchop, tchop, tchop. Ou pral la. Amèl pa respekte pwòp tèt li, la respekte moun k ap fè levanjil. Yon nèg pa gen respè pou tèt li, bon, pou kiyès li pral gen respè? Atan nou menm k ap chache, Grégory pa k ap chache respè nan men Amel, Amel pa respekte tèt li non. Yo akize Amel nan kadejak, ki kote li pral chache respè la? Yon nèg pa respekte tèt pa w, yo sot pran w nan vyole, nan kadejak, nan vyòl sou timoun, epi kounye a ou pral tande, ou pral dèyè respè nan men l, non. E m pa vle yon fidèl fè kòmantè, ekri sou Facebook, sou zak ki pase la. Ebyen se, m kwè se sèl grenn ayisyen nou genyen k ap fè legliz nan lòt peyi, pastè Gregory gen, epi prezidan repiblik la ap voye sètifika ba li, ap voye plak donè ba li. Sa e felisitasyon, sa e bravo pou nou ta bat wi. A chak fwa nou ta gen yon ayisyen ki lòt kote k ap fè sa k bon, e bravo, e pa kritike nou, nou fè yon sèl bagay detwi moun sèlman. Ayisyen sak fè wè peyi a paka vanse, nou pa vle wè moun avanse nou la pou nou detwi moun sèlman. Nou sèlman wè pati negatif nan moun, nou pa janm wè pati pozitif la. Yon pastè kap fè dyalòg ki di Joe Biden te bay Gregory Toussaint yon plak donè, ou pa janm tande yo pale de sa. Men, Yannick wè afriken ak gwo bag la, gwo wòb la, e wòb la k bay pwoblèm. Pase depi wap met wòb ou pa senp, moun ki met wòb pa ka senp. E wòb la wi k bay pwoblèm konsa. Sa fè kounye a depi wè map vin nan jèn vin ak tout wòb mwen sou mwen. Malgre pam nan pa fèt menm jan avèk tout wòb pase pam nan li biblik, pam nan lè w li nan Egzòd chapitre 30 ou wè kòman pou m te dwe fè l, epi labib di m sipoze gen l de jenerasyon an jenerasyon. M pap chanje l, avèk pam yo di. E sa k fè menm lè w al yon legliz a Meselès, yon legliz Pannkot, sof moun ki sot nan legliz isi a w ap wè gen menm rad menm jan avè m. Paske gen yon pakèt pastè nou gen, m kwè nou gen 26 pastè k kite isi a, tout al fè legliz, ou ka wè wòb konsa sou yo. Nou gen 26 pastè ki te la k pa la ankò, tout al fè legliz, ou ka rive nan yon legliz ou wè yon wòb tankou sa k sou mwen an sou yo. Epi si m gen yon pastè k zanmi m tou, depi pastè a pa zanmi m, li pa pwòch mwen, ou pap janm wè sa k sou mwen an sou li. Yo fè pa yo, w ap wè yo fè ti kakou pou yo danse, yo mete ti zèpòlèt ladan l, ti vwal anlè, ou wè gen ki ekri l an do l, yo ekri Jezi revyen ladan l, yo fofile l, yo fè ti bagay. Men sa a, ou pa pou fè l lòt kote. Stil rad ou wè sou mwen an, se sof sou mwen w ap wè l, paske li gen tout sa Labib mande pou fè yo ladan l. Jan Labib, jan yo di Moyiz pou l fè l la, l sou mwen konsa. Ou ka vin fè detay. A, Mayi Mate vin la vre. Bon, m kite yo kite. Bon, m gon rad galon kote m tou kite l wi. M gon rad galon kote m tou kite l, m kite. Pastè a wè sa, sa l te konn wè yo pa menm bagay, sa se yon lòt bagay. Bon, m tou di pastè a, m tou ba li l. M tou kite l pou li, m kite l pou li paske pastè zanmi li kòlèg mwen. Si ou p ap wè ti kazak sou mwen, m pa met ti kazak, ti bagay, ti moso twal koud a fil a koud, mwen, ti moso twal fen, moun achte yon ti moso twal dakoun, epi l koud de bò, epi l fè yon ti zèpòlèt, l ap vire. E pa nan karate ou prale, l met yon ti kal. Ou pa nan karate. Mwen met yon ti kako sou li. M pa ka met kako. Met wòb. Met wòb konplè. Si w pa legliz isi, w p ap gen sa k sou mwen yo. Depi w se pastè legliz isi, w wè tout legliz la. Nou wè yon pastè gen sa yo, ou mèt konnen l soti lèzanvwaye. Mwen te di mesye k ap pale pastè Gregory Toussaint mal yo, m pa kwè genyen yon pastè nan sektè evanjelik pa nou an, swa Ayiti oubyen yon Ayisyen pastè ki pi byen fòme ke Gregory. Pa genyen. Pastè Gregory Toussaint etidye nan pi gran inivèsite ki gen nan mond lan. Mesye ou wè y ap kritike sou rezo a. Tout pastè vle ap pale de pastè Gregory. Aktyèl nan Ayisyen, se pastè Gregory ki gen pi gwo legliz. Ki gen plis estrikti nòmal, ki byen ekipe. Pastè Gregory Toussaint. Kounye a, ki sa m di ladan l ki erè? Mwen di yo si pastè Gregory ta fè yon bagay ki pa biblik, se paske l vle, paske l konn Bib la pase nou tout. Si l ta fè yon bagay, nou twouve sa l fè a li dyabolik, se volonte l, paske Bib la l konnen l byen pase tout nèg k ap pale l mal yo, paske se yon fòmatè biblik. Èske n konprann sa m te di a? Pastè Gregory pa nenpòt ki. M pa ka wè yon pastè kounye a ki pran mikwo l, ki pran radyo l, k ap di sa Gregory a fè yon bagay dyabolik. Wi, l ka dyabolik. Men kiyès ki fè l? Wi, l dyabolik. Kiyès ki fè l, Gregory? Èske se konnen l pa konnen oubyen se ou k ap vin esplike l sa? Èske se yon moun ki pou vin di l sa l ap fè a la pa bon? Mwen, m gon sèl bagay ke m di nan sa k fèt la. Gon grenn bagay ke m di ladan. M di grenn erè ki fèt nan sa ki fèt la ke m ka wè l, tout moun ka wè l. Sa ap rive nenpòt moun. Sa k rive pastè Gregory a, l ap rive nenpòt moun, se yon erè, epi erè sa se pou lòm li ye. Lòm pa janm sifi. Ah, legliz pa vle di amèn pou sa la. Nou pa janm satisfè a sa nou genyen, nou toujou vle bat kò nou. Se sa k fè sa rive la. Tout moun nèt nan mond konn pastè Gregory, di pastè Gregory gen anpil legliz. Ou pa bezwen al pran lòt sakreman nan men nenpòt lòt nèg ankò pou vin fè w sa w te dwe ye, ou sa yo deja. Kite pastè Gregory te nome tèt li evèk. Paske anpil nèg ki gen plizyè legliz Ayiti, yo tou nome tèt yo kòm evèk. Ou pa bezwen yon achevèk vin sa kou. Paske anndan legliz pwotestan nou pa gen achevèk. E yon nèg achevèk se yon pap ki pou nome w achevèk. Se sèl erè sa k fèt. Men pa gen lòt erè ankò, m pa wè erè y ap di a non. M pa wè erè y ap di a. Èske gen moun la k ka konprann sa k rele Bondye a? Le grand Dieu de l'univers. Èske bò lakay ou, konbyen moun la ki gen moun bò lakay li ki pa konvèti? Nan katye kote w a gen moun ki pa kretyen? Moun ki gen moun ki pa kretyen bò lakay ou fè yon ti kanpe m wè. Moun ki gen moun bò lakay li ki pa kretyen, fè yon ti kanpe m wè. Gen moun bò lakay ou ki pa konvèti. Èske w konn sispèk lè lapli ap tonbe? Hein? Lè l tonbe lakay ou a, li pa tonbe lakay li a? Non, li pa tonbe. Lè yo bay kouran nan zòn nan, e sèl lakay ou a gen kouran, kay bòkò pa gen kouran? Nan menm katye a, moun ki bòkò a gen kouran, gen kouran. Lè lapli tonbe, moun ki lakay ou. Pran dlo, lakay li pran dlo. E si ta gon tranblemanndetè ki fèt, kay ou ap kraze, kay li ap kraze? Ou menm ki pwotestan ou ka mouri, li menm tou l ka mouri. Bon, ki pwoblèm on nèg genyen paske pastè Gregory fè on seremoni avèk on lòt nèg ki vini, yo di nèg la se nan masonlòj li ye, nèg la se malfektè, nèg la se, bon kisa ki deranje nan sa? Ah, apremidi a gen nèg ki pral di paske menm dyab avè m, paske m di verite. Ayisyen gon pwoblèm ak laverite. Kisa? Bon, ban m di w bagay. Rad ki sou pastè a l gon kwa ladan l. Nèg afriken an, nou pa wè kwa ladan l? Hein? Ki legliz ki pa gen kwa? Mwen menm m gon kwa nan do m nan. Kwa sa senbolize kwa Jezi a. Bon nou pa ta dwe menm met kwa sa la. Nan tout logo legliz anpil ladan yo si l pa gon pijon l gon kwa. Bon nou pa ta dwe mete yo. Nou pa ta dwe sèvi ak logo. Rad ki sou sèvitè a, rad ki sou Pastè Gregory a, nan Egzòd 30 yo pale de li. Men gon grenn bagay ke m vle Pastè Gregory te konprann nan sakreman. Yo pa fè sakreman sa yo ankò paske aprè an Lansyen Testaman, se nan Lansyen Testaman yo pale de sakreman sa yo. Nan Nouvo Testaman yo pale de batèm. Pwen ba. Epi don. Nan Nouvo Testaman yo pale de batèm, don. Ou pa bezwen al pran sakreman. Nan Nouvo Testaman, ou pa bezwen, nan Ansyen Testaman ou ka pran, te gen sakreman. Nan Sòm 133, yo ap esplike w, vide lwil, lwil k ap desann sou bab Darawon, yon pakèt detay. Konprann? Yo te konn sakre moun pou wa nan Ansyen Testaman. Ni kòn nan Ansyen Testaman. Ni lwil la, ni wòb yo tou Ansyen Testaman. Dayè nou raple nou raple n Samyèl k al sakre Sayil, Samyèl k al sakre David kòm wa, se lwil li vide sou tèt yo konsa. Men, sa nou pa konprann anpil nan nou, kisa lwil sa te reprezante nan Nouvo Testaman? Nou te konn sa? Lwil la se te la prezans de Dye, prezans Sentespri nan anndan wa a. Jodi a nou pa bezwen vide lwil sou tèt yon nèg pou n sakre l, paske l tou chwazi kòm don apot, pastè, pwofèt, evanjelis, gen ankò wi. Gen ankò wi. Doktè, pwofèt. Sa yo tou chwazi paske sa yo tou gon don. Depi w batize sèlman ou tou sakre, sa e nan batèm ou resevwa l, epi don an akonpanye w. Kounye a n pa bezwen al vide lwil ankò. Se la a, m pa gen pwoblèm si yon nèg fè apwòch sa. Men kesyon nèg k ap vin di bagay la dyabolik, dèyè pa gen anyen. Gon siy nan bag la, gon siy nan epe a. Kisa? Letwal de David. Tout nèg ka, tout nèg ka itilize l jan w vle. Mwen menm, atò si gon bagay ki nan Bib la, m pa ka itilize l. Pa gen epe nan Bib la? Hein? Èske n pa konnen gen epe nan Bib la? Sa l te ye? Poukisa nou oblije ap fè kritik sa? Mwen menm m ap di yon seri de nèg ki tèt anba. Yon seri de nèg ki tèt anba. E sa k fè mwen menm m pa vle moun rele m pastè paske pastè yo egoyis. Men, gon bagay ki vin rive nan ka pastè Gregory a. Anpil nan nou lè nou anlè nou toujou vle pou nou toujou ret anlè pou moun ap gade nou konsa. Pastè a twouve pastè a twò raz pou li fò l moute evèk. Nan ki pasaj yo pale de evèk? Èske gon pasaj biblik ki pale de evèk? Hein? Pa genyen? Paske m poko li yon evèk non. Men m li pou apot. Men yon apot se yon evèk, poukisa nèg la pa ka ret apot? Poukisa n bezwen yon lòt grad? Pou n ka souzestime moun? Lè nou gen grad nou pran moun, nou gade moun raz. Lè nou gen grad nou imilye moun. Lè nou gen grad nou pran moun kòm tè atè. Ann sispann pran grad bay tèt nou, ann rete sa Bondye ba w la sifi. Sa Bondye ba w la sifi. Nou kite frè sè, n ap chache lòt grad. Lòt semèn yo mèt rele m frè sèlman. Menm ke m konnen m se pwofèt. E nan chache grad ki koz sa rive la. M di, mwen di ankò yn fwa, tout nèg k ap pale pastè Gregory mal paske sa fèt la se yon pakèt enbesil. Gregory pi byen fòme pase yo. Si pastè Gregory ta fè yon erè biblik, li fè l volontè, se pa dyab ki fè l fè l, paske m kwè misye konn Bib la pase nou tout ki la. Nou pa konn tande moun sa k rele Gregory a k ap pale? Si ta gen de predikatè ayisyen yo t ap bay diplòm, yo t ap bay diplòm, se Telor avèk Gregory wi. Se moun sa yo k pale de ki preche levanjil. Atò kounye a w pral koute, ou pral koute, ou pral koute bout Amel k ap vin di w bay dyab. Amel pa gen moun li vle wè nan legliz non. Atò w pral tande pawòl sa. Ou pral koute Amel k ap woute gòj li. Ou pral la. Amel pa respekte pwòp tèt li. Li pa respekte moun k ap fè levanjil. Yon nèg pa gen respè pou tèt li bon pou kiyès li pral gen respè? Atò nou menm k ap chache, Gregory pa k ap chache respè nan men Amel, Amel pa respekte tèt li non. Yo akize Amel nan kadejak wi kote li pral chache respè la? Yon nèg pa respekte tèt paw, yo sot pranw nan vyole nan kadejak nan vyòl sou timoun epi kounye a ou pral tande ou pral dèyè respè nan menl non. E m pa vle yon fidèl fè kòmantè ekri sou Facebook sou zak ki pase la. Ebyen se m kwè se sèl grenn ayisyen nou genyen k ap fè legliz nan lòt peyi pastè Gregory gen epi prezidan repiblik la ap voye sètifika ba li ap voye plak donè ba li sa e felisitasyon sa e bravo pou nou ta bat wi a chak fwa nou ta gen yon ayisyen ki lòt kote k ap fè sa k bon e bravo e pa kritike nou nou fon sèl bagay detwi moun sèlman ayisyen sa k fè wè peyi a pa ka vanse nou pa vle wè moun avanse nou la pou nou detwi moun sèlman. Nou sèlman wè pati negatif nan moun, nou pa janm wè pati pozitif la. Yon pastè k ap fè dyalòg ki di Joe Biden te bay Gregory Toussaint yon plak donè. Ou pa janm tande yo pale de sa. Men, yannik wè Afriken ak gwo bag la, gwo wòb la. E wòb la k bay pwoblèm. Paske depi w ap met wòb, ou pa senp. Moun ki met wòb pa ka senp. E wòb la wi ki bay pwoblèm konsa. Sa fè kounye a depi wè map vin nan vin ak tout wòb mwen sou mwen. Malgre pam nan pa fèt pou mwen avèk tout wòb paske pam nan li biblik, pam nan lè w li nan Egzòd chapitre 30 ou wè kòman pou m te dwe fè l. Epi labib di m sipoze gen l de jenerasyon an jenerasyon. M pap chanje l avèk pam yo di. E sa k fè menm lè w al nan legliz a Meselès, yon legliz pannkot, sof moun ki sot nan legliz isi a w ap wè gen menm rad menm jan avè m. Paske gen yon pakèt pastè nou gen, m kwè nou gen 26 pastè ki kite isi a tout al fè legliz ou ka wè wòb konsa sou yo. Nou gen 26 pastè ki te la k pa la ankò, tout al fè legliz, ou ka rive nan yon legliz ou wè yon wòb tankou sa k sou mwen an sou yo. Epi si m gen yon pastè k zanmi m tou, depi pastè a pa zanmi m, li pa pwòch mwen, ou p ap janm wè sa k sou mwen an sou li. Yo fè pa yo, w ap wè yo fè ti kakou pou yo danse, yo mete ti zèpòlèt ladan l, ti vwal anlè, ou wè gen ki ekri l an do l, yo ekri Jezi revyen ladan l, yo fofile l, yo fè ti bagay. Men sa a, ou p ap wè l lòt kote. Stil rad ou wè sou mwen an se sof sou mwen wap wèl paske li gen tout sa labib mande pou fè yo ladann. Jan labib, jan yo di Moyiz poul fèl la, l sou mwen konsa. Ou ka vin fè detay. Ah mari mate vi la vre. Bon, m kite, yo kite. Bon, m gon rad galon kote m tou kite l wi. M gon rad galon kote m tou kite l, m tou kite. Pastè a wè sa, sa l te konn wè yo pa menm bagay, sa se yon lòt bagay. Bon, m tou di pastè a, m tou ba li l. M tou kite l pou li, m kite l pou li paske pastè zanmi li, kòlèg mwen. Si ou p ap wè ti kazak sou mwen, m pa met ti kazak, ti bagay, ti moso twal koud a fil a koud, mwen, ti moso twal fen, moun achte yon ti moso twal dakoun, epi l koud de bò, epi l fè yon ti zèpòlèt, l ap vire. E pa nan karate ou prale, l met yon ti kazak. Ou pa nan karate. Moun nan met yon ti kako sou li. M pa ka met kako. Met wòb. Met wòb konplè. Si w pa legliz isi, w p ap gen sa k sou mwen yo. Depi w se pastè legliz isi, w wè tout legliz nan. Nou wè yon pastè gen sa yo, ou mèt konnen l soti lèzanvwaye.